Telefon mwen sone, yon peyizan ki relem. Alon fou kon sou pa pale pou nou. Avon fe l'anè 2024 la, la fengè pou l'touye Haitien nan peyi d'Haiti. Sil vou ple pale ansam avèk Jaspora ak pep Haitien ki sou tout teritoar pou yon degaje yo. Le di zorey premier-ministre Garikoni paske situasyon an difisil. Sal ta pe eksplike m freze se bien eme, baka yo telman di, glok ou le nan jim. Se moun ki an povesman, kapab ap soufri kon sa, ouwe bagay la pral grav, esak nan kapital la. Eske senou yon kap kole dans ou lot, san suprise, m pral eksplike ou. Premier ministre Gary Connie, avek tout map gouvenman, jou le jodi apresante bilan, san premier jou travay yo nan peyi da Haiti. caille, bakay, par cantien, ville pa ville, ils ont la sécurité dans le pays d'Haïti. Mais on dirait sécurité a été seulement entre eux parce que population a beaucoup bénéficié. A ye, mèdam matmwazèl, zè mèsyè, an pil plèye, bakote populasyon an an zon metropoliten patopres, pwiske yo remake operasyon nan polis tapmède nan zon belè Delmasi-Solino, kampè depi di vejjou, ki sak pase. Fok mwen di, ou nan yon ti video, pral gechans gade la, ou pral we, koman politisyen, koman mimis, separe l'ajan nan peyi d'Haïti. Yo vini yo prezante ou yo proje, la jan deke se, me travaye pa fet. Zafen ek pa jan piti, se pye kansan yo ki piti. Mwen evite ou rale chez ou chita, fou ko zami enfo pa ou rentre la kay ou se yon plezir. Tout tri potay sa yon abon ti mamit, sa retire e sa mite. Bonjour, bonsoir à tout le monde qui j'ennuie. Encore une autre fois, je vous merci. Merci parce que vous faites confiance pour nous informer. Merci pour la fidélité et la patience. Merci parce que vous likez. Merci parce que vous abonnez. Merci parce que vous partagez la vidéo. Ça fait nous plaisir en pile. Encore une autre fois, si vous tomber sous channel là, n'hésitez pas hésiter à activer la cloche de la notification. Pour ne pas rater aucune vidéo, Zami Foucault. Oh, yes. Nous t'a gé chance présenté ou yon petit compte ailleurs. Et compte ça, qui c'était, mes chers compatriotes, qui sa ke ou gagnez, moun le plus passé ou? Mais si à chaque fanatique qui te commenté, réponse là, c'est non. Moun plus cité non, que ou même ou citez Ça veut dire, yon utilisé le plus passé ou. Mesdames, mademoiselles et messieurs, un petit cric, crac pour nouveau compte, nous gagnons. Nou yon chouz ki ge souf. Nou yon chouz ki ge souf. Pa ezite ki te eleman de repons pa ou la mem. Nan espas komenter la, sa ap fè nou plezi. Anpil, anpil. Zami ou fouko ki debake la kayou pou yon lot edisyon spesyal. Mate yon byen bonen, freze se byen eme. Telefon mwen sone, yon peyizan relim. Li identifye l. li dim mena ki departement la pkoutem. Nansan ke liye ya, gen yon gang ki bloke wout nasyonal la, ki empeshe sitwayon soti nan vil sa, travesse pou vin von, ti sa yo te plante nan la te yo rekolte. Men yon nabagay li dim ki atire atasyon, fou ko sou pa pale pou nou. Se si jaspo ra, À mettre à donner premier ministre Gariconi dans le jeu cap qui est pour monter dans le pays les états unis pour venir participer dans la réunion des nations unies pour garder le nom j'ai pour dire qui l'a sécurité dans le pays d'haïti pour les citoyens haïtiens qui dans tous les 10 départements pour lever campé pour 10 oreilles Gariconi pour le dire s'il pas qu'à crier pas fait grimace et eh bien avant fait l'année 2024 là Aisyen ge pou kole dans ou aisyen. E non selman sa tou, la fin pral tou ye moun. Yon bagay, li pata souete. Mè chèr kompatriot, se avek tristès, e lò moun ap eksplike ou yon bagay, ou ge tan santi lap kriye, mè lap fè rezistans. Mèdam matmoazèl zè mèsyè, L'ajan pas si ki lè nan peyi d'Haïti. Mèdam matmwazèl zè mèsyè, l'ajan nan nan, rèt nan nan. L'ajan platon sentral, rèt nan platon sentral. L'ajan l'ouès, rèt nan l'ouès. Nip grandas, sud-sudès, sè toujou mèm fason. Pense ke, pabliye, tout route nasyonal, tout departement yo, konekte ansam avèk Port-au-Prince. Moun nan planten nan departement grandans, ti machan ap soti poto prens pou al achete pou vin van ki bo, kwa de bouke ou biye kwa bou sal. Pe y zan ap fe jade, ki kote lge l'espoi pou vin van ni se kwa bou sal ou biye kwa de bouke, de gran mache sayo ki nan kapital la. E gopil lot machan kap soti nan vil province, kap vin achete nan espasa pou rentre nan lot departement. Ebyen, eh patoprens ansek li. Gang nan pi ou nivou l'Etat, gang sou tout route nasyonal yo, kelke swa koto pase, se gang kap fe la pli e le boutan. Peyizan sa eksplikem, aktuelman lge de karote, yon karo chaje ak chou, yon lot karo ge karot, ge betrav, ge proavon la dan. El genye pom de te ki nan depo, Li dim aksyelman sa ka pase nan zon sa Se bef, se cheval Yo oblije mare nan jade chou Apre yo fin achete sak an gre Pou 6-700 dola aisyen Yo fin cheke fimye Achete ditan pou fe aspesyon Peye moun pou travay Ebyen jounen jodi ya Se bef, se cheval Se milet yo ap mare nan janen chou sa. E sa ki grav, yo pa ka kontinye plante, parce ke, yo konten de sezon siklon an pil la pli ap tombe, menm pouwa yo mette an baten, te geyon ti sere, depi pli se pase de mwa, la pli pa tombe. E pa pli ye peyizan nan divez zon nan peyi da iti, se sou kont lan ati, se sou kont bondye ke yo ye, yo koute la pli pa tombe, Le te a te ouze ou te mete gren proa an ba te pou a rye sezon. E bie, la pli pa tombe. Le proa fin gonfle an ba te a, e bil pa jwen dlo ki pou pouse l pou jem nan soti, se seche l seche, pa gen jade anko. Te a sek koukepe, chou ap pouri, chou ap seche, se bet yo mare la dan pou bet manje. Paske piyes machan pa ka soti nan lote komune, piyes machan pa ka soti nan lote departement, travese pou vin achete an provins. Ki kote l pral pasan sa makli? Nan baz kat sa marozo? Nan Jeff Kanara? Nan Izo 5 seconde? Tout kote pou yo ta pase, pou rentre nan kapital la ansam avek, jen de prodwi sa yo pou vin van! Me chèr kompatriot, e eh biye malerisman, yo pa kapab travese. E sa ki tris nan l'histoire ap eksplikem, le gen 5 timoun, 2 patopres, 3 namel, fol voye ou l'ekol. Jusk aprezen, menm toal uniform, li pokou achete, ale vwa pou lta baybos koud, pou lta espere. Nan, mwa oktob kap rentre la apati de pwomye semen nan pou voye timoun l'ekol. Bagay la komplike, la jan pas si ki le, panse ke tout route bloke, Moun kap soti anpoves, eseye fose pou rentre nan kapital la, goun la ajan pou jwen pou bay gang na, e lor fin rentre nan kapital la, sa pa ple djou prale jwen kop pou sa, ou retou nen debra balanse. Wap rentre wap pe gang, wap soti wap pe gang, yo pakoun a ki sen pou yo adrese yo. Yo menm ki anpoves, la pli pa tombe, jaden pa puse, tibanan yo rachitik freze se bieneme, Lote de banan nan desen, pabliye, fok la pli tombe pou l kapote yon belgrin, malerisman pa gen bagay kon sa. Pwa paleve, mayi paleve, jade pwa kongo ki ta supose pralbon an mwa novemb, ebyen, pwa kongo sa ou preske fe jimnet, paske pa gen la pli pou yo devlopi. Medan matmoazel, zemensye. Yo fait appel ensemble avec Jaspora pour aller aux oreilles Gariconi. Yo fait appel ensemble avec tout Haïtien pour les paix Parce que fuck problème et sécurité ça, li resout dans le pays d'Haïti. Citoyen, yo pas capable encore si yon même qui est en qui accès ensemble avec bok banane qui gen accès ensemble avec patate qui gen accès ensemble avec chou ensemble avec carotte la a plié comme ça et ça qui porte au prince, c'est fatra seulement qui a un espace qui n'a pas planté frères et sœurs pas de pièces oranges pas de pièces chadeques pas de choux pas de pommes de terre à qui ça il a yo? ou un chou qui vini yo là si les paysans ont commencé à comme ça les haïtiens ont collé dans sous haïtiens Si entande, parèl ap pral komplike. E mèdam matmoazèl, zè mèsyè, avan mèm peyizan sa tere lèm pou eksplikem, n te getan di ou, gon gren defi pou gouvernman sa leve. Spesyalman chef polis resiklè, Normil Rameau, ki konveti an tchoul. Normil Rameau, se vitè fidèl, piè espèranse, chef de gang kat pa kat. Komise gouvernman pato presnante dil, nan voè mèdam mèm rey. Awi, ah, oui. ki konvertil an servite fidel piye esperans. Li menm ki gen papye da itsi nan men, nan moun da poch li, ki gen dwa la vi ak lan moun sou chak gren haisyen. Ebyen, eh defi a se ki sa. Yuit route nasyonal pou nou debloketi, mesye. Route nasyonal nimeyo e, sa ekstrememan importan. Route nasyonal numero 3. Impotant e pi red. Route nasyonal numero 2. Route nasyonal numero 8. Frase se bien eme, kat route nasyonal sa ou se kle pou Port-au-Bresse, pou peyizan, pou Timachon, pou chakren sitwayen aisyen. E koun yala posete tou kesyon, si tout route bloke, Côté, n'est-ce l'État yo a fait l'argent? yo a pas capable de Parce que l'argent pas sorti le plateau central traversé rentrer, Port-au-Prince. L'agent n'a pas qu'à sortir dans le nord pour entrer à Port-au-Prince. L'agent n'a pas qu'à sortir dans sud, grand sud-est, ni pour entrer à Port-au-Prince. Parce que vous gang qui la route Quand l'État joue une boule fonctionner, il a gang qui ne peut pas ici. Ce que je veux moment c'est moment délivrance pays d'Haïti. C'est moment de révolution. C'est moment pour travail. Nous ne pouvons pas arrêter comme ça, nous Nous pas arrêter comme ça, nous Nous pour mourir comme ça. Souke kon nou, sin pa pale ki eskap pale pou nou. Sin pa soti ki eskap soti pou nou. Vemil goud yo pral mache bayg, chak paran, awi. Ah oui. Pyo kamene pitit yo l'ekol. Le yo fin fe uniform nou. Le yo fin achte kaye nou. Le yo fin achte liv nou. Le yo fin achte plume nou. Le yo fin peye l'ekol nou. Aki sekirite ti moun sa pral l'ekol, pala vek mwen. Sekyritè a li endispensab. Jounen jodi a premier minis Garikoni ansam avèk tout ekip li prezante bilan san premier jout travay yo nan peyi d'Haïti. On dire se selman yo ki satisfe. Mpawè sitwaye Haitien yo ni jaspoura manifestè kontantman yo par apò avèk sa yo fè nan sanjousa. L'esansyèl se la sekyritè. Mini jistis lor gen defi pou leve On se fwa mi kap vide zamak bal nan peyi d'Haïti. Mare yo. Mare yo. Operasyon komanse nan zon Belè Solino. Ok, pa d'problem, di se trebyen. Men, gede kote m pa prantre bouchouan pou yo pa di m, m pa vle peyi gen sekurite. Men mwen mwen m dedil, mette la sekurite nan peyi d'Haïti, se kontrole le frontye. Debloke tout gran wout yo pou moun komanse kapab si ki le libe-libe. Nap tan yo bagay nou pa kon ki le lap vini. Or nou ge de fos nan pe ya ki kapab pote kout me pou rezout problem nan. Gebe sapla ge la polis, ge la meda iti. Nou refuze itilize paske nou go agenda spesyal nap ekzekute soupe pa iti. Jiska sken rive nou kaf oujounen jodi ya. pou la Frans pral bay soldat pe idayid si formasyon. Mwen se chen, mwen sye. Mwen si lot moun pap di nou sa, mwen si yo desen kan son nou, yo apre nou gon tike kap dansen nan tet den nou. Panepot ki chen, paske ge chen ge sentiman. Ge chen yo dresen chen ge sentiman. Nou mwen nou pa mwen nan stad chen dresen ya. Paske gen de chiyon kont gen ki fon de zon, ou kebel ou kalen li pa prefe lankon. Men politisyen ou yo, ekskwize mpep aisyen. Fason yo von nanm yo, yo fin von mou bagay lot semen ou metre tetan, yo ap re-toune lada. Par rapport avek histouan, sa, la men indijen fè la fros, mata kwen ta vin tobe nan kafou sa. Men tou sa, C'est pour ouvrir les yeux, nous pour faire nous comprendre que les gens, frères et sœurs bien-aimés, ont un agenda spécial. Ils ont une mission spéciale pour le pays d'Haïti. C'est seulement un job qu'ils ont gérer. Ils ont des agents doubles, pas gagnés sérieux. Ils ont payé 100 Haïtiens encore, ils ont fait lavage pour eux. Ils ont des mercenaires. Nous comprenons. C'est des gens qui montent leurs camionnette, ils ont côté, ils ont descendu. Ils ne sont pas là pour longtemps. C'est ce qu'il a pris le pays, son moment a passé, son quantité d'argent est venue faire. Mais quand il s'agit de rétablir la souveraineté d'Haïti, pas de bagaille comme ça. Non, pas de bagaille comme ça. kay par cahier, ka ka quartier par quartier, ville par ville, premier ministre annoncer la sécurité, c'est très bien. Mais la sécurité a commencé à se mettre kay Jovenel Moïse, parce que moi, c'est là qu'il est plus facile Yo prezident asasine jusqu'a prezant, tou les asasin yo ap regle afe yo, yo ap mache sou moun. Anket poko fini, yo ap cheche kreye tout mwaye pou leve se le sou kay prezident, yo ap batay pou elimine tout pis. Sekirite kay pa kay la se sa, san jovenel Moïse apre tombe sou garikoni. Se pa bouche kabrit nom ge, men ou me trete ton nan mwiske to a mwa wap jwen rezilda. E mèdame matmoazèles e mèsyè, kar i koni vini pa borisit, li gen misyon. Li pa vin deranje ni sistem. Li pa vin deranje okèn neg kap finanse gang. Li pa vin deranje okèn politisye ki empèche peyi avanse. Men, lap aranje lansan maki yo. E pi yo fe a fe pa yo, e pi populasyon an li mèm pou l kontinye ap pase mizè. Li pa fe sens mèsyè. Poun ap cheche bay moun ki deplase ki te kay yo Ve mil gourd Li pa fe sens, ve mil gourd pou fe ki sa Kont yo bra lavel Kom etan done Pe pa isyen Spesyalman anpato prens Le wap adrese wan sa mak yo Pale pou yo e pa ezite bay ou baton tou Pale pou yo fout yon frap met sou li Pasko konen lapli pa nan yo se chen manjate San di besi, ma pale ave nou Yon ek paret devran li lonje 20.000 goud ba ou ki pa ka mem afeme yon ti chanm kaj. Ken be gason sa? Ou le lan ba baton? M konen gen de komite ki pral monte de pan le pou yo vup yo koupe la jen pi yo kontinye la, la go nan la ria. Moun ki pral monte komite pou mache palan seman vek responsab paske gon seri de espasy yo bezwen deplase nou. Pa al pran yon piyas nan me gouvenman. C'est sécurité au besoin Vous voulez déplacer ou pour aller mettre l'autre côté Vous voulez aider ou pour aller retenir l'autre espace Eh bien, l'État a pris responsabilité, il a préparé espace pour vous. Même, j'ai eu même toute la séjournée, c'est dans chambre hôtel dans Pétionville, il y aurait été presque tout hôtel, frère, c'est bien aimé, c'est dirigeant, c'est fonctionnaire l'État qui l'a donné actuellement là. Il besoin, hôtel. Pour passer un moment dans Petionville ou pas qu'à jouer, tout occupé par fonctionnel l'État. Tout cela a C'est dans la chambre d'hôtel que vous dans Petionville. Eh bien, côté que vous avez la chambre d'hôtel là, vous avez deux policiers campés devant la chambre. Vous avez des policiers. Dans toute la croix, vous avez des policiers. De vous. Même si même, vous avez la sécurité, vous pas besoin 20 000 gouttes baou et puis go dans sa vanne. Non, ce n'est pas fait sens. Se pou di ou bezwen la se-cu-ri-te. Ou nan yon espas yo vle deplase ou, pa gen problem wap deplase m. Ebyen l'Etat apren angajman pou l'konstuit yo lojman. Mete moun yo nan yon espas kontrol el. An atendan nou kont sa nap fè. Pou nou avanse ansama vek posesus, gonseri de ti ka ekite moun. Non seri de zon, ok, nou krasè yo, nou fon building nan espas tan met tout moun yo. Hop, elimine yon paket tikay, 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 ti tika, mou sotè ti sèsi. Ou konsti lou bay chak moun nou kle aparteman, ou retire yo nan pati sa. Komiye tan sa apren? Nan tout tan sa nou fe apren, se lan tap ge konsti nou poti 5 a 6. Ma le ansan ma ve yo kalpren 20 mil goud nan me leta koup yon sa. Se ou menm kapwel, pa di m pat pale yo. l'essentiel gonflé pour y di ou besoin la sécurité pour t'aller à l'école sécurité pour joindre l'argent pour bay piti tou mange chaque jour pour aller l'école c'est sécurité pour lever pour aller travailler c'est sécurité a kay kay, katsyie katsyie, à yau, y a sécurité à pa pas kay quatre pieds pas c'est ça ou même wapton et pendant de wapton c'est pas quoi c'est pio chita abgade ou non. vaca bon yo chale 24 sous 24 parce que si vous avez fait plus passer 12 ans d'ailleurs, vous êtes retourné dans le pays d'Haïti parce que vous avez un plan. Si vous pas capable, vous avez viré le monde, vous avez pas capable. Mais si vous là, c'est pour yo faire résultat. résultats. Chef police, level qui te le pays d'Haïti, vous tout tout en Washington, vous avez réglé la Ou retourner après en pile d'humiliation, déception, vous avez mangé par le pays d'Haïti. C'est parce que vous avez plan, assisté de loin, qui s'est passé et qui sont pral pour atterrir. Ebyen eh bayi populasyon an sekirite Sou pa kapap bat boun do Populasyon wap an ansave kon Ken va kabonsa yo ki la Yo nan touye prezident Yo te di ou kon sa Yo ap bo sekirite sou tout fon Ebyen eh se moman ou men Pou sou ke kor pou di mesye Ebyen eh bank la fini Fet la fini Se moman pou nou ramase paket nou pou nou bayi sepas la Gagote la fini mesye E pe pa isi an supose kompren sa. Moman, se moman pou di negyo, gagot la fini. Mèdam matmwazèl, zè mèsyè, chay sot sou tèt, li tombe sou zèpol, ki te montre ou koman politisyen von len an peyi d'Haïti. Son ti videyo, ki geye an pil, an pil dosi la da. Lantande goun chèf nan peyi sa, ki debake, ki djou kon sa. Nou goun projè pou peyi a kap koute tan milyon. Ou pral wè kom a yo separe l'ajan. C'est vrai que ce n'est pas en Haïti. Alors, les gens qui font ces vidéos ne sont pas Haïtiens, Ils sont des Africains. C'est même réalité à la Kayou tout. Parce que vous chargez ensemble avec dirigeants corrompus, vicieux. Aïe, aïe, aïe. Là, frères et sœurs, en nous suivant ensemble avec moi, <laughs> c'est extrêmement pour m'expliquer où ça va passer. On va commencer. Là, c'est responsable projet, ingénieur, et puis, Gwo fonksyonè ou byen minis la, kap anonsè wout ou ki pral fèt. Yes, oui, yes, la, yo prezante proje apè pa isyen. <laughs> Se konsay ou pral fèt wout la, kade kom an bel wout, an lè, an bak wazè, tchap tchap soti la, rentre la, exit, bel bagay, bagay mwa, bagay seryè. E wout sa, s'il vous plè, fò fè plis yet an wap pase sou li pou konen l'byen par kè, pasè tan an tan wap bezwen Google Map, fò kò pren, pou kè ou kapab travesse lè kè ou brale nan yon espas pou pape di chimè ou. Yes. La, fraze se. Uh -huh. Ay, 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 wap eksplike nan kikon, nan komye tan proje sa aprive realizé. Ale, gason. <laughs> Et puis là, frère, c'est ça. a présenté l'argent. Regardez bien. Vous présentez le peuple l'argent. Mais l'argent, mettre remettez Ingenia. Thank you. Oui, <laughs> chef, la fin présenter projet à frère. Et puis, a après comme là. <laughs> Merci, il pris le salue, chef, pour le sortir, pour le quitter l'espace. <laughs> il prend le comme pal. ça. c'est le qui t'a présenté le projet. <laughs> ça, c'est un autre responsable. Tale, tale, so là. Bon, petit comme dans quoi bout là <laughs> Oui, on y a là. L'oblige tou kite... L'oblige tou kite malet la l'ouvri. Oui. Chak. Oui. Lide opposition an tou. <laughs> Fal prentipal. Ouè, <Ouais>, wala. Voilà. Yes. <laughs> Se kon sa bagay la. Yey. Yeah. Oui, chef sa soti. Sa an. Ah, depute soti. Sa <laughs> Chak moun prentipal tipay. Ouè la voilà fe koume kete. Ok. Mè kop ki rete a koun ya. Rete selman de fey papi. <laughs> e pi koun ya la... Mais machine dans le ok Matériel la camper, Pas de pour faire la route bon. la vraie. Bon, il y a des fins roulées comme la débarrassée. Et puis la est essai, il m'a mis pratique ça. Oui, il faut le doucher tout le fourre dans la poche. Après ça, il faut le mâcher. Ok, là. Voilà, fraise, essai. Voilà. Mm -hmm. Ou t'as gardé belle projet qui t'a présenté, là, oui? la route la fin fete. prase riban, epi yo pral inogire, me chef la, wey, <laughs> oud la inogire, tout moun fè kob yo, epi se fini, se konsa bagay la fèt freze se, ebyen, Haiti, se mèm jan, se mèm jan, mèm mèm doujou dou sa, komon te ka komprèn, yo l'ajan deblokè pou fè oud, oud la pa fèt piès moun pa ka pran kon, la kou superior de kont, moun ki nan pati sa, yo pral l'ajan pa yo, Moun ki nan ministè la jistis pran pati pal, moun ki nan meriya pran pati pal, sak nan ekzekutif la pran pati pal, palman pran pati pal, les oligak pran pati pali, enjenya pran pati pal, epi wout la pa fè. Koun ya la, le jounalist mèm, alo sak pat prenen l'ajan, sak pat gen l'ajan nan men louy, pral pose kèsyon, te gen tan l'ajan ki te deblokè, rele e jenya pou pose kèsyon, e, sa ki pase, nou te komanse vreman, ou kapab wè, te gen pose premiè pierre, oui, wè, malérezman, ou konè koman l'état fonksyonè, te vin gen yè, bon. peyi lòk te vin genye go dispit nan gouvenman ant premier minis e prezidans, sa ki tap pral la koz ke e, <laughs> proje a te vin kapè, e mi kounya la premier minis pral chanje, donk e kounya pou yo rekomansè ansam avèk posè si syo pou res l'ajan deblokè, malge tout demache nou fè malerizman, li pa kapap fèt. Hm. Se eksplikasyon salbay, doke li menmite ki bon volontè. les premiers le premier ministre vous dites mais qu'est-ce qui passé qui fait route là pas qu'à finir les deux moins même raison qui fait route là pas qu'à finir fait bon où qu'on est et chaque monde qui montait il comprend choses bagage face mais jusqu'à présent qu'il y a des rapports que m'apportent qu'il des rapports que malheureusement nous pas trouvé aucun rapport immédiatement nous je un rapport moi pense que route là route là va la, out la brale, lap fini la fini parce que nous même nous déterminés bon côté par nous avons fait tout ce qui est possible de nous dans le gouvernement, pour nous collaborer, on est avec tout pays sans pour être capable de organiser Sénateur a passé, il fait 5 ans, il fait 6 ans, ne pas Là, on va la question, mais quand est route qui t'a fait dans zone Non, ça, c'est pas travail, pas, moi, en tant que sénateur. Alors, moi, représenter la population, côté président, donc, question ça, c'est plus... Euh, e ministre travail là pour nous poser li. bon que moi du tout mon n'y a pas bon mon n'y a très corromp et puis il tout profiter peuple ici pour passer ministre travail là on tape ce domaine Ta. et puis sortent des attaques attaques levées oui E, eh, ministra vay la pral vini pou l di. Ou la jan wout la ou mem senate, se ou kte vol el, se ou kte se si, se ou kte pran la dè patati patata. Mem si yon kampe, yon ap denonse, yon ap denigre lot, sou les od, yon pap mache al devan la jistis pou al pote plèd pou di. Me entel bayi manti sou mè pou dra son egzant. Pake bagay konsa. Non, non, mon chè, pou e ou tout ki separe la jan. La jistis pa kadre. E ki juj ki pral juj yo atou, souple. Pake juj. Asejij la ou te gete bali tipa tipal. E pi sotande ya, la jan boule sou la jan, la jan boule sou la jan, la jan pase ou pomi la jan, deke se moun dezyem ou tozyem ou katryem, deke se pa jan mga yon ek fèt. Peizan, sitiyasyon la vil bin, pi komplike. E pi yo menm yoge, gwo chato kaj, ma dem, eske ti la jan yo ap paye ou pa mwa nan palman nan minister ya, kapab fè chato sa non. La jan yo vole. E kote yo al fè kaj la, menm wout pa genye pou mene la da. Tok yo salop. Mèdam matmwansèl zè mèsyè, an palan de l'ajan k toujou de kese, mè ki pa reglan yè. Ponan troaz an, Ariel Henry m kapap di, li bou le kat budget. Nan chak budget sa, te toujou gen l'ajan ki disponib pou kesyon eleksyon. Bon nouvel kom sa. <laughs> bon nouvel l'ajan sa. Paske kanmèm, si go bagay ki te gen pou fèt li pa fèt, l'argent a retourné dans la caisse de l'État. Bonne nouvelle comme là. Eh, il y a la pour avec Haïti dans le pays ça. Les gens dans le dernier niveau, peuple haïtien. Mes chers compatriotes, qui t'aiment dire, bienvenue dans l'insolite, nous pour journée aujourd'hui. Aïe, <coughs> aïe, aïe, <ay, ay>, voilà. Mais comment les yo ont L'État haïtien vit ensemble, Kenya, dans le pays d'Haïti. C'est comme ça, oui. toutes tout m'en ensemble. ils ne peuvent pas déranger l'autre. Ils ne pas déranger l'autre, ils a peuvent Oui, bon. Sa yapman jase pepa isyen Ou se sou do pepa isyen L'Etat, Kenya E pi la polis E pi le gang Yo tout net ansam <laughs> eh, Yo tout net ansam la E yo kap distre yo la Sa se l'Etat isyen se. <laughs> Le koze son boku Me chè akou patriyot E eh bien Fok mwen di ou Nan departement nan no despè ya travèyo kontinye ap avansè. Padagari koni ansam avèk tout ekip li ap prezante bilan travèy sanjou, ap pale fransè san kapè, epopülasyon li mèm sityasyon la vil vin pi mal, moun nan wana met nan mal fèti si kontinye ap pose aksyon. Kontinye ansam avèk konstruksyon kanal pou jwen dlo pou ouze la te. Ou imajin nou vreze se. Nan sanjou sa dirijan ou sot fè la, Ti si se diri yo te plante jounen joudiya, se diri ki tap rekolte, diri ki tap kale, e tap geta gelot, diri ki tap plante anko. Men se pale, ou yo chi tap pale? Pale pa iti lan, entande? Se aksyon an ki important. An nou suivan, sam koman abya slanteye. Ya, yeah, uh, map selman, ankouwaje tout moun, i kapab leta, i kapab pepla, tout moun an nou mette men nou ansam pou nou avanse. Paske, fiti peyi nou, i, i depan sou nou men. So, ankouwajman, se pou tout moun. Se pou diaspora, se pou gouvenman, se pou pepla. Tout moun an nou mette tek nou ansam e important. An nou fe sa. Mwen men, stil lideship mwen, se pa vreman Voye kouze negatif, mwen vle ankouwaje vini avèk banlèk pozitif. Le diaspora, le gouvenman, yo wè nap avanse, mwen ka ankouwaje yo pou yo vini ansam yeah. avèk nou, an nou fè sa ansam, mwen pa vle negativite, an nou an va avanse avèk pozitivite. Taban, m bezon ripoje. A gen, jodia se mal feti, jodia se farine. Oui, non? oui, ou gen rezon. Jodia se mal feti, apre mal feti, ap ale avek tout soldat sa yo pou nou ale farine, nou genyon an vlog pou nou baye, moun kap travay na farine. Debi ou depi de. ou la, debi nan komanseman, e wap kontinue la jiska la fin? Se toujou menm motivasyon, menm determinasyon? Se menm motivasyon, se menm jan ou menm. Ou te la depi komanseman, ou, ou, ou se yon ekzant pou mwen men, ou montre nou ki jan nou nou ta dwe um, perseverans. Yes, yes, perseverans yes. sa ti? Perseverans, ou montre yes, nou yes. sa, mwen men, mwen vle fe men bagay la. Jiska se ke nou we yon finisman um, avek proje sa yo, nou la jiska se ke la fe. Yes. Yes. Ok, yes. mersi. Nou di bonjou etou Njaspora Bonjou tout yon adisyon Et bonjou tout si moun, si moun koman nou ye? Nou ye! Si moun, eske nou konen ki dwa nou gey nan fey sa? Ki dwa nou gey? Nou gey dwa pou nou manje? Nou gey dwa pou nou ale le fol? Nou gey dwa ala sa? Nou gey, poumyen dwa nou gey? Nou gey, dwa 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 pou nou manje? Dwa pou nan ane l'ekol, epi nou gen dwa ala san, fe! Yeah. Nou di maman la vi, mersi pokou. Faske, prangay la fer, nou pa kon ki nou, nou tabari. Li plis ke sewa ane, li plis. Ay, nou nou ka wap si li represante bonje, faske, ipote nou maman la vi. Maman la vi, nou tou mersi nan nou, nou tout fon.

La, sapeo, yo yo nou tan yon tout vil la w kon sa fè w kontan, nou konnen ti moun yon bebay, nan pou mande yon pou nou kapap ede nou joun kaje pou yo yon lè sa yon pase yon fran w la kaje mwen pou lè yon konpou bi, pou yon chak kapap gen yon dou zè kaje. Mpa konnen, eske man nan la vi avè ken ki pi yav ka fè nou tou zè sa, pou chak ren ti moun ki la, e lot ti moun ki va la pou. Mpa konnen, eske man nan la vi avè ken ki pi yav ka fè nou tou zè sa, Ba konen, basi valizmen, si posi. Ah, mwen pou e chak ren a isyen gen yon responsabilite. Mwen men mwen pa ka pon tout responsabilite mwen vle priorize. Paske nou toujou, nou pes mwen fini avè kanal sa avon nou komanse avè lò dosye. D'akor. Men sa important, sa, sa nou di la, yon important. Si gen a isyen ki kapap vini, edè avè kaye, edè avè tout lò bagay sa yon. Li vreman important paske ti moun yo gen doa l'ekol. Se pa selman yon selman ka fe tout paray Chak moun genyon responsabilite So, mak mande pou diaspora Mak mande pou Haitien Konsekant nan tout peya Vin sipote, vin mache ansam Paske ansam nou pi for Ansam nou ka fe sa Exactement Ok, mersi tout moun Bon bagan Bon bagan Kanal la vap kabe Bon, tigara bon, forme vas avoir tigara bon, frère, c'est ça. So. L'or est bon travail cap fait, travail positif, et puis au pousson, tigara, ouch, ou senti, oh! Oh! travail, jusqu'à ce que le soleil la couche. On pas même songer, manger, même parce que ou bon, énergie pour pousser, Son baga extraordinaire. Kwa se se bieneme, nou prale nan peyi Kenya, prezident William Ruto anonsè li bezwe 815 milyon de dolar. Amerike, swa 106 milyon chiling Kenyan pou ke li kapab reforme la polis. Oui, li prale reforme la polis. Gouvernement anonsè yo bezwe monton sa pou kapab fe reforme an dan la polis Kenya. Dans le service pénitentiaire, service national de la jeunesse, selon le rapport présenté hier. Yeah. Et frères et sœurs bien-aimés, réforme sadio proposé par un groupe de travail qui dirigeait par ancien président coup suprême, qui c'est David Maraga. Le président Ruto fait remarquer ça pendant le lancement cadre stratégique pour. ou mette an ev, padon, reform nan servis yo. E nan selman sa tou, freze, se rappele ou. <laughs> nan peyi da it si, jiska prezan gen anviroun 400 polisye Kenya, kap lute kont le sekurite nan vin di manti sa pagadem, e map fe ou konen tou. Polisye sa ou ki la, gen lot ki ta suppose vini paske Kenya se milite di la bay, padake rapa pays Kenya indiqué que pays a besoin lui-même un montant considérable pour faire réforme. dans Prop La propre police, ça veut dire, elle pas tellement correct une Et ces mêmes policiers, qui qui pas tellement correct là Ils ont faire réforme. Ils ont trouvé on au pays d'Haïti, sur le territoire haïtien, pour mettre la sécurité, pour collaborer ensemble avec la police nationale. Sin aksepte, yo van nou nazo bop, nou pa ka kite yo mare nou kote pou yo jos koshe nou konsa. Yo ka toujou van nou, men malerezman yo pa kapab, ebyen, eh tuye oubyen, yo pa kapab fe sa yo vle ansan makou. Yo ka van nou, yo pa kapra ou. Fransi, se binem me, map konstate jounen jodia, yo van nou, men yo poko ka manje nou nou. E sin reten ap domi, yo ap manje nou, sou ke kon nou, pas se menan genou. Kwa se sebyen eme dan le senyar, mwen evite yon gade imaj sa ansama. Se yon gro gro bouton ton prodouse. Nan mod mizikal ameriken yan, li son gro gro tete. Yon milti milyonè. E nan sa ki ge awen ansama vek kesyon sinema, li son gro gro tete. Se yon milti milyonè. Kese sebyen eme, se pa ne porto ki. Se moun ki ge US money, <laughs> ki ge milyon dala, you understand me, yes. Depi plis pase yon la ne, gonseri de plent kap depoze kont li, nan sa ki ge awe ansama vek kesyon agresyon seksyel, trafik, et setira. FBI fouye plizye ka ipouli ki nan divestet os Etats-Unis d'Amerik. Diversatis depoze plet. Diversatis nan radyo, nan televizyon denonsel tou kon seri de aksyon la pose. Kon seri de soare la organize, arive moun. ba ti moun ti poud fait ti kichoi ensemble ak yo devant tankou derrière garçon pa épanier son question de, e so, de célébrité you understand me ti soirée de ouf kaf fait bagay menm ensemble avò pa sal, ka sin ta yo Jésus tape tout débaqué parce n tape fait crise ou place on série des salles on série des chamkaille moun sa yo gayé on série des bayomété c'est clap clap ouver moun chia eh bien Denye man, nan New York, yo arive mette misye an ba kod debi plizye tan yo tap chèche lwi. Ebiye yo arive depose la pat sou misye. Le yo depose la pat sou li, frase sebyen eme, ebi yo kontin ap fuyye kai. Hm. Yo pral jwen nepot mil butey lwi lbebe an do la kaili. Sa pou fè l'huil bebo pa gen ti bebe, mil bouteil pou grise, pou rande bagay sa ofreze se, pou vide l'huil, pou rande bagay yo pi glise, pou kompren bagay yo. Men sa ki atire atensyon nan dosye ya, aktuelman, mi siye trouvel nan prizon, li ofri 50 milyon de dolar. pou omwen l te kapab joun nou ti chans, sou ti deyo, pou liberasyon l. Jujila di page kwen de kon sa, wapre te koto ye a, an atada jujman ou fet. E frezi se bieneme, a ye ankon, Didi propose 100 milyon de dolar, ankon yon lot fwa, jujila refuze. Jujila di didi kon sa, Chè, ou reprezentè yon denje pou la sosyete. E sin metode yon ou katou lage chas ou nou, nou pa jom kakenbe ou ankon. Edam matmozèl zè mesyè, aristasyon didi nan peyi les Etats-Unis d'Amerik, Hollywood souke, industry mizikal Ameriken nan sekwe. E, medam matmozèl zè mesyè, franchman, Il pas de pensée. Et un homme comme ça, tu es capable à la Dans le cas de Didi, il mille bouteilles d'huile, petit bébé, <laughs> pour organiser soirée, jambes en lèvres, frères et sœurs bien-aimés. Femme adulte, t'as n'as miné. Petit garçon, t'as n'as gros garçon. Tu qui habitué fait check. faire des cheveux. Mon frère, tu pas essayer. Eh bien, S'entendent déjà, les soirées sont organisées, ils ont des bagailles pour plein tête, et puis s'entendent déjà, ils ont abusé. Et souvent, les gens des actions, ça, ils ont fait. C'est devant gens gros, gros monde qui ont pris l'argent. Hein? OK Des hommes et des femmes riches. Un paquet de célébrités, c'est devant les gens des bagailles, ça, ils ont fait. Ou ba ekirele orji, freze se, moun aprem, moun sekant moun ansam, swasant moun, ve moun, dis moun ansam. You na peze lor toutou, ni defi, le bagay yo ap fete pan se tet tout moun ple yo ba, ba en kontrol yo. Ebe, le bagay sa yo ap fete, freze se, ke de gro gwo neg ki gen pil la jan, gro gwo fam ki gen pil la jan, ki chita kapasiste jan de aksyon sa yo. Ebe, liye, gen de sakrifis ki pou fete. sa gè souti boutè sa papiti. E piye, mèdam matmoazèl, se mèsyè, mèsyè, yo mètè l'on kote l'an bakote, mè kounyal la. Samdè djou ki atire atansyèm nan, sè lè ke li propose 50 milyon pou liberasyon. Ou e liberasyon sou kosyon kèmèm? <laughs> yo di l'non apret la, li di 100 milyon kounyal doublel. Yo di mèsyè, en en, ou son menasse. Ou son denje pou la sosyete, apre tla pou ton jujman ou. Nan pe yi da iti, mm. e milyon trop. Sa e, ah! e milyon trop, frese so bien ah, oui. mi se bieneme. E milyon trop. A wii. San mil kont wii, mi seke tan jwen tout papye li blanchil pi blanke la nejj. Aïti, vous des garçons. Oui, qu'est-ce qu'on comme, c'est vrai. Oui, grande puissance mondiale. Oui, on ou respecte mais sur so, Aïti là comme ça garçon. Même oser, va t'oser arrêter, parce qu'on t'a pas acheté la police nationale. Même ah. Ramo t'as sous contrôle. Bon monde qui veut je vais acheter Ramo. Et bah où même? Ah, Pourquoi c'est ça bien aimé, c'est pour expliquer où? Malgre tout so ka di de les Etats-Unis d'Amerik, ok, me kan menm set kestyon de jistis bon fason yo jere bagay yo, loto de yo peze greno neg nan kestyon jistis yo peze l pou de bon. Ele wap cheshe mone on juj bagay la pi dibou, ou fondez od wap cheshe bay la polis la jan, woy, ou mele. Ele sa bagay la pi dibou. E, hey, polisi a tou bie juj la pa ka rentre don logik kon sa. Paske wap sa li maj institisyon. Gwa gwa bouton ton sanksyon. Pa gi jwet nan bagay yo. Haiti? Ha? Ah, Alman ah. deyo che nou el sis, komye kob yo te bali pou te fe manda pou tou yo jovenel Moise. Jiska prezon la lap vivwi, an ba poteksyon pi a isperans nan peyi Kanada. Komye kob gi tou yo jovenel Moise? Pa la vem. Komi yo kob yo te bay la polis nasyonal pou touye, pou bay bariyel, liboal touye jovenel Moïse? Katreve mil dola, mil dola Amerike pou chak polisye koko rakyok. A lez. Se sa ou, frase se. Sa. E kob sa yo te bay la polis we. Ale vwa pou juj. Juj yo pa Amerite anpil, nou ti mounen, pap, pap, la, on, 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 on sekat milyon gout, yo la genan men yo bo. La me zan mi sekat milyon ba ou. J'ai dit ou va prendre la di, nan prison. 100 millions d'euros sont son danger qu'on arrête dans la prison. de jugements ou trois choses. On va continuer à mener enquête et on continue à déposer plainte contre tout. On va qu'on a qui s'en adresser. On va qu'on quantité d'argent pour pral payer pour des dommages. Et quantité de temps pour aller passer dans prison. Ça veut dire toute dynastique temérotée, on a de e euh, te te, monté depuis 1900 jamais prendre le tomber plat. Lò nan sak pa sa, lò nan sak pa doat, le wap viole, le wap fe krim, wap fini mal kanmem yonjou. Kle, agen dout nan sa. Si jistis nan pe ya pa frapo, li feb me kama kanmem, lap kwaze ansama kou, lap fini ansama veyo. Nou kles ou sa. Dok, fwezi se vye neme, 100 milyon dola se pati kopiti nou. Ay. 100 millions de dollars, c'est une base pour nous faire dans un pays d'Haïti dans le pays Haiti, pas marché mandé ya, ou bien que Genève a fait 42 millions chaque mois en gaz. Dimitri a touché 12 millions pour la caroute. Bon, jusqu'à présent, là, Macaché-Dzou, journée-journée, Genève, c'est 90 millions, il fait pas mois en le gaz, là, parce que Ariel vient augmenter de 128%. Vous comprenez Donc, dans le pays d'Haïti, il y a les commissaires-gouverneurs, voilà, Mem oze yo bat ap oze arete l, paske jounen jodi an konseri de nek ki nan finanse gang yo sanksyonen baka gade yo nan zye, le dirijan. E gede nek yo kounen menm ki gen bato ka pran tre zam, ka pran tre bal, yo se boso paket gang de sepeji kounen l grap wana men l baka arete yo. Bo ale vwa pou yo ta metel na prison, si se nan pey da iti. Bo gede nek faze sen ou kounen nan viole ti moun, wap jounen de jounal iskap, e, e, prean pou viole apou ap disema mak te expose ti moun nan.

Ou chache peye lekol pou pitit polisye yo tou, kombran? Ou an fe me kay pou yo? Ou achete yo? Ou? ou achete ou <laughs> yo kash? Yo man ap me moze alare to menen anket soubou ki sa? E parpawye oui, oui, fè sovle nan peyi. Bo yo men mwen chache ti moun pot pou, e men mède son ti moun. <laughs> Bo ou yve de devan juj yo ju tap pale, sou ou juj la tap gado la pdi, e, en son sitwa impezib, ou tap jen de jurnalist an Haiti.

Y entrepreneur nan peyi d'Haïti, li redi di pou l'fèkob li nan vò, lè l'fèkob la, yo kape, y ap defon. Kote Liliane, kote Dimitri, vòm jounen, yo jou, di akote pepa yisyen. <laughs> Mè la m ap gade nou. Ou, oh, prese se, lèm tè de juj la di, nou ansan m avèk kesyon 100 milyon, hein, 50 milyon, m fè, ou, oh, Haïti pou mi sète. Sa se lantre floup soti flapoui. Même OZO, ose, pas oser arrêter. le Si c'est eh, comme héros qui fait la police mal quoi c'est le gémoun qui a regardé. Vous avez pris le mettre de côté pour que les cafons s'y reposez. Mais pas penser, vous avez pris le mettre dans oh, oh. la qui est souillé Vous avez comme ça. Haïti, c'est comme ça, oui. <laughs> eh, les causes sont beaucoup. Mesdames, mademoiselles, messieurs, bienvenue dans Haïti. La République des et ses cellules volées, au cap pris Nous pas faire tout ça. Les li volte debake dan bas la me da iti. <laughs> li gen plan sekirite tout al pale ansam avek. Respousab. <laughs> la me a pou l prezante l plan sekirite l genye. Yo fason pou ke l ka me le tout ansam pou mete la sekirite dan le peyi. Alon vye. Jean-Jean Gasson, ou pata jwen jistis ou? <laughs> Jean-Jean Gasson, ou pata jwen jistis ou? Hey! Jojo anka gasom Pou pata jwen jistis ou amba men politisyen an peyi da iti Fok lwa nan lanati ou pata egziste Fok pata go mondye nan siel la Fok desaline Pat batay pou nen depant Pou pata jwen jistis ou gasom Ewi oui, les li volte nan baz la men da iti Li pou plan sekirite Si la frans Pou kal <gall> instiwi

Oh, tout moun bezwe fè tèt yo pare, degaje nou. Degaje nou la, lagè chan, misye, pousse bou. Fè ti foto, mouta goche, mouta doite, se klap klap foto. Nou telman fè foto, nou yon kote koun ya la. Imagin nou, 17 oktop pral rentre, asasina de desaline, ou pral jwen, milite. Lame <laughs> la da Haiti ki pral kampe, premier minis ki pral fè disku, minis defans ki pral kampe, avèk deran dan lip plus, chef lame ki pral prononse disku. Si mote gen pou valte, si pose kase, koun mè m konè lanati ap fè nou peyi sa kan mèm. Mm -hmm. Koun ya 18, 18, 18 nan fè un bom nouvel nou mè sè nou pral pronon se diskou. <laughs> e pi ambasade fransè ap lalabat bravo. Se kom si li mèm li pa senti jusqu'a prezen sa son ronde pou li. E eh, eh, la, nan mwen chen ap fè ou peyi frekansite. Ou e wak asou moun konsan. Fò li nou te gen nalbatay avèk fransè, kade tan nou jounen jodi. Joun e pi jounen jodi joun ap pral bayi. Soldat nou formasyon pou vin fè ki sa. Preferen de pren la Republik Dominikè. Ou an pou, an preferen de travesse la nou pren. Ouwi, ouman nou te kapab di, apre l'independens. La Republik Dominikè nou devin chèche nou pou nou okipèl, paske nou depi fò. Jounè jò diyan ap pon ti servis nan mèl. O li an dal jis la Frans nou te fin kalè. La Frans nou te bay la. La nou toune, la nan fò tène nou. A monshe mesyè. capable toujours des questions, relations diplomatiques, mais par rapport avec histoire, des bagailles qui ne sont pas supposées, j'aime répéter, il y des ne sont pas supposées, rentrer. y relations amicales qui ne sont pas jusqu'à là, la, on mette l'âme campée. C'est même Jean-Yo Mountephine, pas tout moun, moun, est maman, ou elle-touille, papa, l'IFA au mal, ou qu'on est, qu'on est dans qui condition, et puis, on ne toujours pas l'ensemble avoir. Oui, je me lâche, me lâcher qu'elle ok pas de problème, mais question fort confiance, je me coucher pour mettre sécurité pour moi, hein, est vrai. Quand bon t'as maman mou mange papa mais puis me cal coucher. on côté, puis me soulever pour me ou app former la ou app petite la caïman qui est toi ça ça à montrer elle va montrer pour le rai encore ou montrer montre pour le rai pagnel parce qu'au tout grand »« c'est ça qu'à l'enseigner pour qu'apparaisse comme bon moun c'est ça bagailler la et peul paysien s'ouvre les comprends ou à comprendre 18 novembre kade nou, tout le monde parle bahitalon n'attends quoi klo, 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 e pou pye nou se kase, maman de mal pou nou, ban krimine la talan. Mèdam matmoazèl, se mèsyon ap travesse nou lòt dosye ki ekstremèman epotan, pwiske fòk mè di ou, nè gè ou mèm y ap pranse na Port-au-Prince, pe y zan li mèm se travay, li te promet, se travay l'ap travay, fòk mè di ou, konstruksyon kanal y ou ap avanse, ki te mèm pèmèt ou gade kek imaj, kon sa ou va kompran koman situasyon ay. Bonjour, moussoi, fanatik te zèb, fanatik chou

Yeah, ou mè fè yon ti pale bon, an fè sa an ap pale ? Bon, e, okay, jen nou okay. gade la, jou di an nou, nou gen gabion ki pose a doat, e gabion ki pose a goch. Nou ta suppose avanse kilou e papajon di nou, men nou kone se yon kanal ke nap rehabilite deja. Nan fò rivye a te plen, te gen yon gabion te existe deja, sa ven fè a kòz nou pa gen mwayen, nou pa gen pel eskabatris, en de gen tan promet paste a, an sa avèk pek kat as global, ke nou pap kampe menm si nou gen problem materyel nou te oblije fouye a la men a se wakone, si gen wosh deja nan fon rivye a ke se yon bar do parwa, ou pa ka fel rapide se avek men a fel, nou te oblije pran plizien jou pou nou ka va fouye nan bord, an doat rivye a pou nou ka plase premye 6 met gabion ke nou de gen yo ki se 6 met de longen nou gen 3 met de lage et 3 met de ote, nan gabion de gen a doat nan a goch lan kon Nou genyen sek met liniye de gabine genyen, 3 met de laje, 3 met de ote, et sek met de langer. Mm -hmm. Et se avek men nou fouye yo, et nou konen. Ou pa ka fe an pil avek men. Nou oblige fè tikras pa tikras, paske ansyen gabin kte la, led lwa lave li vin ten pou son eguye, le peyzon fouye men yo, le nou fouye men yo, no, yo kon pike nou. Sa fè nou oblige ale tikras pa tikras. Le nou fouye men de gabi yo, nou oblige fouye, pou mi ou sa ke nou pal gen ki pal travese rivya, se li ki pal mi ou de baraj nou. Nou oblije fè mèm exercit lankor, se fouye avèk mè nou ankor. La nou oblije, apwe pi fò wòsh nou gen nou plènkab yon sa wò la, se yon dè fon rivya nou jwen yo. Sa vè di wòsh ke nou devini yo deja, nou va yotilize preske tout. Sa vè di, nan fon rivya gen wòsh, li genyen mòso boutey, ke dlo apotey, li genyen anka ket matyè ki kabab domaje mè peyizan wò. Sa vè di nou kòz nou fè, mwen s travay pèndan plis tan se a kòz nou pa genyen materyèl, ki pou fwye rivye a. Ou pale de oubari materyel, me mbose nou, nou te a kontakte, ou bien eske nou pale kontakte eh, komite kanal wana met le, mbose nou pel eskabatis ki, ki la, mbose pel sa te la pou fwe travaye katal yo. Oui, kom eh, nou te dil deja, nou te kontakte paste Moïse, nou te re le line telefon, nou te ekri li tou, nou te al lakay li tou, nou pa jwen li, pa nou pa fe -re nou repostosan de ekri la, nou pa pre apel nou. Mm -hmm. Nou te re le sena, ki se yon nan mouni, ki nan koubite kanal la, logistik. Lide pou apel mwen, spesyalman, li di m l ap tounen m apel, apel. mwen tere le frewo, mwen pa jem jwen frewo. Mwen te kontakte yon moun tou, mwen te rekomante ka fè nou jwen, yon, yon bakolode, baki lide di nou la, ban nou bako pou m bakolode, lide di nou bakolode ya gro problem, la pranje li, nap kan negosye, si nap fè plizye jwavel, la ban nou de jou, nap, nap kan negosye avèl pou rejou yo. Men malerezman, lide di m se sè do men kou la la che pyes la, Gipa, jom, gipi sa nou men nou. Nou para kampe, nou obliji avanse yeah. avèk men nou pou nou kabab bayi servis pake nou te promet ekip lan. O te de dil, nou pa kampe pou materyel, mm -hmm. nepot jansaye mm -hmm. nap fè mwayen ke nou genye avèk sa nou kabab pou nou kabab avanse avèk tabay la. Uh, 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 eh, Dik te metri, jounen joudi ya, ah, wè ouais, fatigab nan debatman. Jounen joudi, jounen joudi, jounen joudi, jounen joudi, jounen joudi, jounen joudi, Okap, Badlin, pase pa bal fèksiv yon parilè, motivasyon ki sa li anpè. Motivasyon, se wè yon nouvo Haiti, se wè pepla avanse. Nou prèt pou nou, we, nou prèt pou nou goumè, pepla prèt pou chanjman, yo di fòk para yo chanje, epi nou mèm se selman sipote, nap sipote yo. Um, nou vini jodia, nan nou diaspora, premièman pou nou di, mèsyè Ewalko, Mersi pou jen wap goume, wap lute pou peyi da iti. Mersi mm -hmm. paske ou bay tout ou mem pou travay sa. En pi sa si yon travay ki pa vreman gen an pil... Um, like there's not fame, there's not... How would I say it? There's not a lot of fame. Pa gen an pil one... Rekonesans. Rekonesans ki vini a ou men. <coughs> Chak jout vini sou nou. Paske nou pa gen yon mwayen pou nou kapap mette yon ble pou nou ka fe devyasyon nomal. Nou fel din fason peyizan. Avek sak, avek yi e boya, avek yi e pay. Men sa... vin kouz chak le lo a desen, li ban nou ti poublem. Sa fe, nan nivou nou taget a avanse plus, nou oblije fet sigeta, sa fe, nou gen ti kavay ki fet, nou pal wè yo pi devan, chak sa ki fet yo, epi kage mwa yentou. Bon bagay. donc mes chers compatriotes, travaillez à avancer sans caper. Il y a un autre dossier qui est extrêmement important et, dans le passé, nous avons parlé ensemble avec diverses familles pour que et, vous compreniez la situation. Et en pile, vraiment, vous réponds nous et positif. Et en pile, ont déjà participé, mais frères et sœurs bien aimés, donc au même qui porte quoi vidéo ça, moi invité vous regarder ensemble avec et comprendre qui ça qui dit là dedans. Maman, maman eh, mama apwe bonje. Zeki mm -hmm. maman seki bamb lage. Okay. Mbagen piti tanko. Mdegen kat piti tri tout moun. Mbam te kon de anje gaso. Kobyen piti tout e se? On. Kobyen krete? Sel kokobe amye la. A lè di goun kougou moun an nankay la? Ou e. Kis al gen? Ya malade ki pou yi kokobe. Mman se se sa. Ki ya men, bod watay we, i la ka sondou. Ou ki pou revi. Tout ba ide se, ou ki pou pekou. I la ka febe, i la ka pesou. E kote na we we? Mba aje, mba aje sa lontan. Debe ki lo bagen na we? Aje mba kontrol le. Mbo kome ka vina ka izan? Antan ka ila. <mik> Katsimoun. Katsimoun, lopi goba la. Katsimoun? Katsimoun, nye djoko eh, enja. Eh, e ki sofer pou batimoun za wamanjewa mi? E okay, veni. Mm. Le m konen pa ganyen, bonje vod bon Bonje bonje Ou gon moun ka psipote ou? Ou vi Ki moun ki psipote ou? En pep moun masay, moun mame maman yo Moun masay ka psipote moun A kwen sa vie moun, lakon we zidi wii Yo vwe bamb, mba yo konet, ne met pa yo konet yo La vi wite Ok, kati moun say ou? Kote maman ou kote papa wote? Maman mou wii, papa wote wote si Kwa papa wote wote? Nan, pou mwen yo. Iba jom vini, iba vwe do? Nan. Depi konmye tan lba vwe? A, dekè ton. Depi mwen mwen anfi nou, ila gèti bine mwen mwen, ila li. E ti mwen sa wè komon vive avè ki mwen mwen? A, a, ki sa wè fè konm aktivite pou mwen mwen jè chak jou? Chak jou. Chak jou. Eske chak jou joun eb pou mwen mwen jè ou biyon mwen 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 aktivite ou fè? Non, mwen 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 mwen. Ti mwen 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 mwen? Mwen maje pr e jumei le polm en? Yo teme man man la ite la teme tewle lé kol Se fi man man moun an been, pa kè lo sa Bon mwen pa tapè E lo wմwa gwen manje lakers la? Kye sou wœ duy? Bon dje Edle mwen lé bon promises mwen le bhipon djekè, tout bon ter ans Mwen le man j decorationi pou grad poum men chi man o lete asegons ki it nou ti drawn Non rwen sa deixar Non mwen jou mwen ta lan mwen j thank Men kom lekol pou eske ouve la, e alle, sacke, te, ou dit mi ouval lekol. E a lesa eske ou pa konte lekol, eske bagen moun ki pou metou ki yap pe lekol pou yo a desa. Nan bagen moun pou se. Ou dayan meti moun ya le lekol? A, mi. Mbel ou dey <Do> tapye <their> pou an. Kote wap viv la, kaj sa, eske se pou liye? Te a <alitions> babou. Te a babou an. En kaj la bou? Ou, kaj la bou an. Te a ki bagen an. Men komi la devin la, ou se yi. Meda te ya? Sa e bon, mm -hmm. mm -hmm. ou di ou? I va di man, i tek si ta la, pou le azen pa pou. Bebe, bebe, sou ta pou ose, tek pou tek pou. Sa a eten nou? Je di ala, nou menm konm jounalist, nou veni pou nou konnen konman ou menm, ou apè vi, men sou ta gen yon mesaj spesyal a tout ou di de kapitan de ou jodi la. Sa ou di ou, vi de sityasyon ou yon la de nou la, je di ala. Mpè. Bonje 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 Kis wap mande yo gamon? Kis wap mande yo? Mwen tem de ed tout sa Se mwen ta fwa fwa bagay vou? Mwen ta fwa ed tout sa Mwen ta bie konsan gwa di fwa fwa bagay Ki lajou mwamin? Mwen pa fwa nye yo bagay chan Wawon e ki lajou? Wawon e lajou Wawon e lajou Wawon e lajou La vie, on a la bon eh bien, mes chers compatriotes, c'est un personnage ou même qui ne pas comprendre, c'est un personnage qui gagnait quatre timon à sa Quatre timon, c'est petite petite et il était fait onze petites, dix morts, une sacré a, les à l'école. Malheureusement, pas l'école parce que Papa, depuis après maman fin de mourir, il n'y a pas de jambes à Il a pa pas de Parce que a une situation, et a ici vivre dans ce domaine. C'est si belle madame ça, qui va toujours longée, mes balis et là. dans l'espace elle là, elle la là, elle pas là Mais elle dit, je vais mourir, depuis que je suis là. Elle est là, là, est là, est là, là. Gen apil demaj kap fet pou nou akoman kapap mette ti moun yo l'ekol, achete tout materyel pou yo, et cetera, pou pemet yo ale l'ekol. E non selman sa tou, pep ayisyen, pabliye, pa gen de kote moun nan rete par apwa vek distans l'ekol la, ya bezon mwayen transport sa se de, e gran moun nan y men y pa kafranye. E non selman sa tou, mette ti moun nan l'ekol, men pemet li jounon ti bagay pou l'manje tou, L'Élvine Sotlécola, ça son l'autre partie. Donc, ou même qui n'arrivez pas à supporter ce personnage ou vous pouvez nous réécrire dans le numéro 305-731-6742. Vous pouvez me dire bienvenue dans Haïti, pays spécial. Hey, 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 <laughs> hey, Oui, dans nos nos, ça, c'est Foncheval, Frasé, c'est bien aimé. Mais c'est Monsieur Vesse, Rouge Grenassa, qui m'est sous lit, qui fait me tomber d' <laughs> Se parren maryaj la. On ti souri boubou. On ti souri. On ti... Fon, fon ti souri l e, ok, men. Mwen seman vek. Tale. E ouk men seman. Yen pa koubwen jan la panche kwa sa. La patra seman kyes la. Li sembla parren nan pil. De fwa m drompe. Mwen enos pa enos mwen. Se lan jez m dal fe. Lizoli. Rentrer, en... ah ben n'a pas marqué, pa, oui. n'a a marqué pas, il y a très éclairément, et même un front cheval pour ça. Yes, hein. Ça c'est garçon, ça m'a fait fi d'honneur, pas comme ça, ou Garçon d'honneur, quêteuse. Mm -hmm. Ah, n'a y a eu des souliers, il y a un col. Néné, n'a pas rentré, papa, ici. Qui t'a rentrer en danse. Qu'est-ce qui peut rentrer, monsieur marié qu'on me qu'on me chez moi non, Maria semblant difficile oui aïe, mon cap filmer Aïe, ko là, ko aller l'église là pour la rentrer ko gal des dames ou il va rentrer oh madame Maria ou vous êtes pour tant de madame madame Maria tu belle tu très belle papa C'est vive Maria dans dans monde c'est intéressant mon yo marier dans l'amour dans l'harmonie pour la vie pour le meilleur Eh, pou le pire. Sa se, madame Marie a koman se make pa depi deyo a kap rentre a papal. Sa papa ou pou rentre. Mm -hmm. Ah, oui. <laughs> so, bouke flen l'eklis lan te mare pou le. Ou pa bezan to a fokis sou sa. Ape sa, pil kola. Tengen kola ou, tengen kola. Tega pil kola, frasy se, si so bien ime. Se si, si konsa maya la te de ou. Me zami souete moun yo... Bon viade, se interesan. Bayo benediksyon. Paken beyo souke, bayo benediksyon. Se importan, paske panan denye tan yo la, fok mwen di yo, jenon kason pou mari el pa fasil, non? non? Majorite, bon pou bon, mba bon, di tout. La pli pa kason, la genan tchek moun flek kason, yo pa viej, non? Sa me, sa son fenomen dan le moun dati, yo. Fenomen. Pa mwen la di, Ou kon vie gason jounen jodi a me zami ke bel kout. Se pa ne pot ti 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 ki li fe pou geto la gechou. Pa jwen youn de yel normal. Ken be gren ki nan moun akout. Ken be bou bout la kout. Vreze se biye de be. Mwen zou mersi pas kont ap suiv avèk. Atasyon mersi pou fidelite wak pasyansou. Mwen pranè map kite ou nan bra papavon. Je paske se li mem sel ki kapap pote. Je ou bon la vi ak la santè. Bonjou monswa tout moun nan mwen se fouko. Demè matè se tè. Pase bon landi. Mwen mase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil, mbra li. Men, map kito na bra pa pa modje, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nap kwa zi nou lot videyo. Ou revoar.